Bonjou, bonswa tout le monde k ap swiv nou nan moman sa. Emisyon sa w ap swiv la li rele Ayisyen m ye. Ayisyen m ye se yon emisyon ki pase lendi, mèkredi, vandredi, soti 8 è nan aswè. Emisyon sa li mete an valè tout sa Ayiti genyen ki bon e sa ki pa bon yo nou di yo pou nou kapab pote chanjman. Se nan menm optik sa, aswè a, nou pral trete yon tematik ki trè enpòtan ki se kalite yon bon sitwayen ayisyen. Trete kalite yon bon sitwayen se trete ansanm dobligasyon, ansanm de redevans ke sitwayen sa a li genyen vizavi de Leta e vizavi de lòt sitwayen parèy li anndan sosyete. Ann analize kesyon an apati Konstitisyon 1987 la ak enstriksyon sivik e moral ke n te konn itilize lontan, ke n konnen sou non Jèm Ayiti. Ann defini dabò kilès ki yon sitwayen ayisyen. Au regard de l'article 11 de la Constitution 1987, li di ke Premyèman, fòk ke moun sa a li genyen 18 an, oudimwens li se yon minè antisipe. Dezyèmman, li di ke fòk ke moun sa a li pa t janm renonse ak nasyonalite l. E twazyèmman, li di ke fòk moun sa a jwi de dwa sivil li ak politik, jan atik 16 konstitisyon an pale de sa. Egzanp dwa sivil se lè moun nan kapab achte e vann. Egzanp dwa politik se lè ke moun nan kapab vote libreman. Dwa ak devwa konstitiye lyen ki egziste ant sitwayen an avèk Leta, ant sitwayen an avèk sanblab li. Dwa se ansanm dobligasyon ke Leta genyen vizavi dendividi sa. E devwa se ansanm dobligasyon endividi sa li menm li genyen vizavi de Leta e vizavi de sanblab li. Nou site deja kalite yon sitwayen. Premyèman, fòk li majè oudimwens li se yon minè emansipe. Dezyèmman, fòk li pa t janm renonse a nasyonalite li. Twazyèmman, li jwi dwa sivil ak politik li. E fòk nou pa bliye, respè konstitisyon an se devwa chak sitwayen. Tout koze sa yo, èske yo pa ta dwe pouse n remet an kesyon atitid nou? Sal lari a pa ta dwe travay yon sitwayen. Donk, nou menm, nou dwe atache avèk peyi nou malgre distans nou kapab ye avè l. Envesti tout nou menm, bay tout nou menm pou nou kapab genyen yon.